Jodi a, nou pral aprann ansanm kòman nou ka itilize tanperati kò nou pou nou detèmine ki jou nou ka ansent. Ebyen, jodi a, nou pral gade kòman nou ka itilize tanperati kò nou pou nou konnen ki jou nou ka ansent. Metòd la se kisa? Nou ap itilize yon tèmomèt pou nou ka pran tanperati kò nou chak maten. E de preferans, n ap pran tanperati bikal oubyen tanperati rektal. N ap fè sa imedyatman nou reveye, avan menm nou fè, nou reyalize tout lòt aktivite ke n ka reyalize tankou revize telefòn, e avan menm nou desann kabann nan, tout bagay nou ka fè, otomatikman nou reveye, nou pran tanperati kò nou dabò, anvan n fè tout lòt aktivite. N ap anrejistre rezilta a nan tablo tanperati bazal la, e nou kapab fè l avèk, a lèd de yon pwen. Chak fwa nou pran tanperati a, epi nou mete yon pwen nan jou ki koresponn avèk nivo tanperati a. E chak fwa nou genyen 2 pwen nou ka lye ansanm, n ap lye yo ansanm. Paske objektif la se pou n fin mete tout pwen yo epi pou n lye yo pou n gen yon koub. Donk chak fwa nou mete, nou gen 2 pwen, nou lye yo a lèd de yon lin. E si nou ta pran yon egzanp konkrè, pa egzanp, e ann di nou gen yon fi ki kontwole tanperati l chak maten, jan nou di a, fòk se toujou a menm tèmomèt la e nan menm kondisyon yo. Sa pou l fè, pran tanperati l. Lè l fin pran l, l ap gade konbyen l ba l epi l anrejistre l pou jou a. Ok, ann di premye jou a, fi a pran tanperati l, li ba li 36,5. On dezyèm jou, li leve nan maten ankò, l pran tanperati l, li jwenn li 36,7. Alò n ap pale an degre Sèlsiyis. 27èm jou, li gen 36,70. 28èm jou, li gen 36,70. Donk, sa se tanperati dam nan gen pou anviwon 28 jou. Chak maten, li kontwole tanperati kò l, e toujou nan menm kondisyon yo. Otomatikman, nou fin genyen tout tanperati sa yo anrejistre. Donk, n ap pran tout pwen sa yo, n ap lye tout ansanm. Epi sa pral ban nou yon koub. Ou wè, men kisa nou jwenn kòm rezilta. Nan koub sa, nou ka remake nou gen 2 faz. Nan premye faz la, ki rele faz folikilè, e ki kòmanse apati premye jou règ la pou rive nan ovilasyon an, koub la ap pi ba. Epi nan lavèy jou ovilasyon an, koub la ap atenn nivo ki pi ba. Sa vle di, nou di nan premye faz la ki soti nan jou règ la kòmanse ap rive nan ovilasyon an, koub la l ap pi ba ke nan dezyèm faz la ki aprè ovilasyon. Men, toujou nan premye faz la, anvan w rive nan ovilasyon, w ap remake koub la l ap pi ba ke tout rès premye faz la. L ap desann pi ba. Donk, e pwen sa a, nou ka di pwen sa a rele pwen nadir, pwen ki pi ba, nivo ki pi ba nan sik la. Epi, yon jou aprè ovilasyon an, tanperati a, li ap monte. Donk, e koub sa a li menm, koub la pral rete anlè jiskaske lòt règ la tounen. Donk, rezon ki fè tanperati a pi wo aprè ovilasyon an, se paske nivo òmòn ki rele pwojestewòn nan, li ogmante. Donk, otomatikman ovilasyon fin fèt, e rès folikil ki rete, e kòm rezilta de ovilasyon an, ebyen yo menm y ap al kontinye pwodui, y ap al pwodui pwojestewòn. Paske pwojestewòn nan, nou konnen se yon òmòn ki prepare kò a pou gwosès. Donk, se li menm ki kenbe gwosès la. Lè w ansent, se òmòn sa ki kenbe gwosès la. Ebyen, li prepare kò a pou kò a ka ansent. Se sa, paske objektif ovilasyon an, se pou ka ansent. Donk, otomatikman, ou fin ovile, ou fè 12, 14 jou, ou pa ansent, ebyen, degradasyon fèt, epi se sa k pral ba w manstriyasyon an. Fi a pral retounen gen règ li, yon lòt sik kòmanse. Epi, pwojestewòn nan pral bese. Donk, otomatikman, pwojestewòn nan bese, tanperati a ap retounen nan premye faz kote l te pi ba. Tout sa se pou nou ka eksplike ke pati ki sitiye antre, dizon, pati ki sitiye antre faz ki pi ba nan koub la e faz ki pi wo a, donk, se dat pwobab ovilasyon an. Ovilasyon. Donk, nou ka toujou pran youn, de, twa jou kòm dat pwobab, men se jou sa a, jou ki sitiye antre de pati sa yo, se li ki pi pwobab. M espere videyo a te itil. Mèsi paske n te rete branche jiska lafen. Randevou a kase pou yon lòt videyo. Babay tout moun.